Sa k ap fèt, sa k ap fèt, ou sou chanèl pa w la. Tchuis Promo. Abòne pou w ka gen chans rete konekte a tout sa k ap pase nan biznis lan. Hervé Laplanta te live pou l eksplike kijan bagay yo te ye yè nan Punta Cana antre Shabba ak Jeff ki se mennaj Claudia, ansyen madanm Shabba. Ann al tande kòman sa te ye. Nou konn kisa l te ye deja. Donk, pa bezwen repete l, nou konn kisa l te ye deja. Alright? Donk, se la bagay la kòmanse pran yon lòt anplè. Yè, nan festival la, mwen resevwa enfòmasyon fè konnen ke moun ki te nan VIP menm, paske m gen anpil zanmi anba. So, nan òganizatè k ap fè festival yo, bon, se zanmi m, gen anpil zanmi nan festival la, donk mwen menm, ane sa m pa nan okenn festival, pou de rezon pèsonèl, paske m gen bagay m ap jere, m pa nan festival ditou, ane sa ditou, donk, m te chwazi pa al nan festival la. Dayè, m pa gen tan, m ap travay mwen, etsetera, bon, m pa gen tan. Brèf. Epi, epi, Shabba rele m yè swa. Pèsonèlman, Shabba rele m. Ok? Paske yè m t ap sòti, m t ap al nan Roody Roodboy Jacksonville. Misye t ap jwe yè swa, m te sipoze la. Donk, nan kouri ale, prepare m, Shabba rele m, nou fè yon 3, 4 minit ap pale ansanm. Pou Shabba di, pou l di m egzakteman sa k te pase a. Shabba di m ke se pandan l ap pase, madanm ni, bon, m pa di ex madan Shabba non, paske yo toujou marye, se madanm ni. Ok? Madanm ni, yo separe men yo toujou madanm. Ok? Madanm mari. Madanm ni voye yon kleren nan zye l. Epi, pa sipriz, Jeff vide kou sou li. E Jeff arive kase chèn ni, yon chèn, misye di yon chèn ki vo 3, 4 mil dola ameriken. Jeff kenbe chèn ni nan men l. M fèk sot jwenn enfòmasyon talè a ki fè konnen ke Shabba ekri m menm, li di m ke y arete Jeff. Jeff nan prizon depi yè swa. Maten an la, Shabba avèk plizyè moun abiye an ble, etsetera, yo ale nan prizon an. Madan Shabba vin gentan bay kòb pou ta lage Jeff. Ok, semble-t-il ke yo transfere Jeff nan pi gwo prizon, Sendomeng. Donk, gen anpil moun ki vini avèk rad blan, k ap di jistis pou Shabba. E enfòmasyon ke m rive jwenn, se ke Jeff deklare, tande, bon enfòmasyon, Jeff deklare nan figi Shabba talè a la nan prizon an, li di Shabba, non sèlman l ap koupe madanm Shabba, men l ap koupe pitit Shabba yo tou. Menm si nou nan gè, gen bagay yo pa repete. Timoun, se timoun, timoun pa nan gè. Menm nou konn sa deja, nou konn pozisyon m sou kesyon bagay timoun. Nan, la, se depase. Bon, m pa pral twò kòmante sou sa, se ke, tou senpleman, m pataje enfòmasyon sa, ki fèk sot di la, ki fèk sot tonbe la. Bon, mwen menm, kounye a si nou mande m ki avi m pa rapò a tout sa k ap pase la. Premyèman, Shabba fè erè, Jeff fè erè. De ekip moun yo fè erè. Premyèman, ban m bay erè Shabba fè. Ou se yon pèsonaj piblik, ou se yon atis. Oh, I'm sorry. I'm tired. Premyèman, ou se yon atis, ou se yon pèsonaj piblik. Lè w se yon atis, lè w se yon moun ki popilè, ou pa menm moun a moun, a tout moun. Sa, anpil moun pa konprann. Lè w se yon atis, lè w se yon pèsonaj piblik, ou pa menm moun a tout moun. Ou se yon sòt d'elu. Ou se yon sòt de privilejye. Ou se yon privilejye, an kèlke sòt. An kèlke sòt, wi, ou se yon privilejye. Donk, konpòteman w, atitid ou, li enpòtan. Anpil, anpil, anpil. Se la rezon pou lakèl, pa egzanp, si m pran yon fanm, li fè bouzen sou mwen, oubyen li fè yon bagay, li vin site non Laplanta, l ap fè bwi paske se Laplanta. Menm jan dosye pitit mwen an te fè anpil bwi paske se pitit Laplanta. Valè pitit, e pitit pastè ki nan prizon, valè pitit e gwo chèf ki pa koni men ki nan prizon. Yo pa fè bwi paske se de moun ki pa koni. M pa konn si nou konprann sa m ap di nou an. Donk, lè w se yon moun ki koni, lè w se yon moun ki popilè, lavi w frajil. Tout bagay frajilize. Tout bagay ki otou de ou menm, yo frajil. M pa konn si n konprann sa m ap di nou an. So, moun w ap frekante, fò w trè pridan. Jan w ap abiye, fò w trè pridan sou fason w abiye, sa w ap di, jan w ap konpòte w nan sosyete a, li gen yon sòt de repèkisyon sou ou e tout fanmi w, tout antouraj ou. Si e pa t Shabba, sa pa t ap fè okenn bri, paske se Shabba. Donk, erè Shabba pou mwen menm, li kite a madanm ni, Shabba pa t oblije ekri yon lèt ba madanm nan. Ou pa oblije. Lavi w rete lavi w. Ke w atis, ke w pa atis, depi w popilè, moun ap toujou vle konnen de vi prive w. Se menm jan de mwen. Li nòmal pou moun chache konn de vi prive m. Se mwen k konn kijan pou m jere sa, mwen k konnen pou mwen fèmen lavi m pou moun pa antre ladan l. Men depi w se atis, moun gen dwa antre nan lavi w. Men li fèt Ozetazini, li fèt Kanada, li fèt patou ayè. Se nòmal. Men sepandan se ou menm ki konn kijan w ap jere vi prive w. Si w kite vi w bay pòt lavi w ouvri, moun ap antre chita, kaka, pise, fè sa yo vle. Li nòmal. Sa se youn nan erè Shabba fè, li pa t bezwen ekri okenn lèt pou di bon madanm ni, li a madanm li yo kite. 1. Dezyèmman, Shabba gen dwa jwe a madanm ni. Shabba gen dwa jwe a madanm ni. Voice note yo, man kè sa lage yo, man si se Shabba t lage yo, man si se madanm li t lage yo. Se menm jan anpil fwa nou te tande voice note kote m t ap joure pitit mwen. Pitit mwen menm ka joure wi, pa gen moun ki gen dwa di m pa joure, m gen dwa joure. Kiyès ki ka di m pa joure? Lè yon bagay fè w mal, ou pa joure? Ke se fanm, ke se mari, ke se pitit, ke se bagay, ou pa joure lè w fache? Lè w renmen yon moun li fè w mal, ou pa fache? Li nòmal. Lòt erè Shabba fè, se ke Shabba vin, nan sans ke Shabba vin popilarize madanm ni. Lè ou se moun ki popilè, si w konnen w pa ka jere moun popilè, ou pa fè moun nan popilè. Se Shabba k fè madanm ni popilè. Gen anpil relasyon n ap gade sou rezo sosyo medam e mesye, nou wè moun ap fè bèl foto, bèl videyo pou moutre kòmsi ils sont heureux, ils sont genre, ils sont amoureux. Se fo. Anpil fwa ou konnen yon fanm, fanm nan ap egzije w, ah cheri fò nou fè foto, fò nou fè videyo met sou rezo sosyo, bagay sa yo fò nou, fò nou ofisyalize relasyon kòmsi rezo sosyo se li menm ki rann tout relasyon ofisyèl. Anpil fwa moun nan, moun nan fè li genyen yon bagay, li gen yon rezon kache. Ça se peut que se, se, se ex li bezwen fè wè. Ah wi. Sa m ap di a mwen menm, je sais de quoi je parle. Je sortais avec une dame, ça fait plusieurs années, je sortais avec elle. Et puis, ça s'est mal terminé. Puis, li bezwen fè m wè ke li ka gen yon nèg, li pran yon nèg, li kouri al marye avè l. Maryaj la pa dire 1 an. Kaka voye. 2 moun sa yo enmi jire pandan se tan dam nan toujou zanmi m. Ou menm ki toujou sipòte nou, n ap di w mèsi. Si w fenk tonbe sou platfòm sa, pa kite l san w pa abòne, like, kòmante, pataje videyo sa. Epi pa bliye klike sou ti klòch la pou w ka premye moun ki wè videyo nou yo lè yo lage.